Si w kontan ou Ayisyen, make noise. Se nonm yo rele Ti Pas. Konprann? What's your favorite thing to eat? Mayi moulen. Sa w manje la? Isi a la sa n manje la? Sa w manje la? Manje ayisyen. A men ki manje ayisyen? Manje griyo bannann peze. On griyo bannann peze? Yeah, nou sot kraze la menm. Bagay la frape. Anpil. Bagay la byen frape. Nou sot jis Miami pou vin la, m pa bezwen di w. Jis Miami. Exact. Nou la, nou la nan lakay. Misye nèg yo vin pran yon ti bagay pou manje la. Sa se baz nou ye la nou ye chak jou. Se baz. A men sa nou renmen manje la? Bon, pretty much everything. Every day I eat something different here. Mayi moulen ak pwa. Ou konn kwit li ou menm? Pa vrèman. Manman. Sa w manje la? M ap manje fig ak pwason. Poukisa sa bon? Li bon pou mwen. Wè, fig ak pwason? Yeah. Ban m montre moun yo kisa fig ak pwason ye, paske moun yo pa konnen. That's a little Haitian cuisine there. Huh? Fig and poisson, you know, fish and some plantains there, huh? Ou mèt manje, m pa vle w fache avè m. E ou menm, chak jou? Obamama. Obamama se yon pla yo fè kòmsi ki gen tout fruits de mer yo. It's a mix of fruits de mer, I mean, melanje tout bagay ansanm. It's like a salad, it's really good, man. You gotta taste it too. What do you think about dudes with dreads? How do you feel about dreadheads? M pa nan dread. Sa yo gen? Se vagabon ki fè dread. Ou pa wè jan cheve yo lèd? Ou pa wè jan yo lèd? M pa nan dread. Ou pa nan dread ditou? Ditou pa. Ou fè dread lakay mwen deyò. Ye black American sa. Black American. That's it. M pa nan black American menm. Dreadlock? No, I have nothing to do with that. You don't like dreadlock? No, it's your body, you do whatever you want with your body. Si pitit, si w gen pitit, èske w ta I don't care. Li ka fè sa l vle. Li ka fè l? Yeah. E ou menm? Ti Sentòm. Li ka fè sa l vle. I ain't got no problem with the dreadlock. What about Haitian with dreads? Woy, bon fout. M pa ladan. Oh! There you have it. Bon fout. Poukisa manman w pa t vle w soufle? Li pa bon. Timoun pa konn soufle sou granmoun, se maledve ye. Poukisa? Men ou pa di m poukisa li pa bon. Li pa bon, wi, m granmoun, ou pa ka soufle sou mwen. Ok, ok. Men poukisa li pa bon? Se maledve ye. Èske Labib di sa? Yes. Manman m pa vle m soufle paske nan langaj ayisyen an depi w ap soufle nan figi granmoun se yon derespekte ou derespekte granmoun. Monchè se maledve, ou pa kab gade granmoun pou w ap soufle nan figi granmoun. Kouto sa ou gen nan men w dousman. Ou dakò ak misye? Monchè, depi nou tout leve, nou tout konn se menm bagay. E konsa l ye. Nou pa gen dwa soufle sou granmoun. Ou pa gen dwa soufle sou granmoun. Depi w soufle sou granmoun, ou derespekte l. Ok. Period. Maledve. Maledve? E timoun maledve k soufle nan figi granmoun. Monchè, m ap fout ou deyò nan kay la wi. Bon, you know, nan koutim ayisyen an, dèfwa yo di sa maledve. Ou pa sipoze soufle sou granmoun. Why? Sa. Pa konnen, nou pa janm konnen, nou pa janm mande paske timoun, dèfwa lè w leve timoun ou pa ka poze kesyon. Granmoun piti, pi piti respekte granmoun. Lè papa m te konn fè m, lè papa m te fè m, m pa t konn soufle sou li. Ok. Depi m te soufle sou li, l ap bat mwen, l ap di m maledve. Ok. Nou gen telefòn? Of course. Nou toule gen telefòn? Yeah. Nou gen minit sou telefòn yo? Uh-huh. Konbyen minit ou gen sou telefòn ou? What you mean by minute? Pou rele Ayiti. Non, mwen m toujou gen minit sou telefòn mwen pou Ayiti la. Non, ou pa ka rele Ayiti kounya. Si pou rele Ayiti, ou ka achte yon kat pou rele Ayiti. Konbyen minit ou gen sou telefòn ou kounya la? Monchè, m pa janm gen minit. Depi m pale, m fin di w sa m ap di w la. Minit mwen fini, m ale! Epi that's it. M tou rakwoche. That's it. Konbyen minit? M pa konn konbyen l gen. Kounya la, konbyen minit ou gen? Non, di m rele Ayiti pou ou kounya wè si m pa rele l. Rele Ayiti. Rele Ayiti. Ban m yon nimewo m rele Ayiti pou ou. Oh, ok. 0 11 11 5 0 9. Hold on, wo, wo, wo. Oh, boss, ou panse m pa t konnen Ayiti? Non, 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 hold on. Misye pa janm al Ayiti, ki fè konn sa? Oh, m pa janm Ayiti. Kiyès ki di w sa, m mande w? Non, ou pa di m sa, kiyès ki di w sa? Men jeneralman Ayisyen leve nan dèyè w papa, w ap kouri wi. Vin tcheke, vin tcheke. Non, ok, hold on, hold on. Vin tcheke. Non, tande, ou pral tande. Ou pral tande konbyen minit misye gen. Tande. M pa janm bay minit. Misye gen 18 dola 46. Of course, m toujou gen minit pou Ayiti. Oh, $1.99. Se yon dola 99 ou gen. Yeah, it's something. Se yon bagay. It's something. Se yon bagay. And Germany, how much you have? Oh, m pa gen. Lè m te piti, ou pa janm mennen m lopital, se sèl lwil masketil ou ban mwen ay fè m dòmi. E bon pou ou. Why? E lache kò w. So, what are you doing right now, actually? Vyann m ap netwaye, m ka fè manje demen si Dye vle. Vyann, right now? You know, it's like 24 hours. 20, like tomorrow, dimanch. So you just gonna leave it here. So to deglase the vyann, ou kite l la. Just Kite l nan senk lan, ou tranpe l avèk dlo cho. Lè w fin lave l. Lè w fin lave l? Alright. And how do you lave it? Like, what do you wash it with? Sitwon, zoensi, tout sa w ka jwenn ou met ladan l pou l fè l gou. Tout sa w jwenn. Gen nou pa wè sa k rive la, sa se Kale Shoes. Kale Shoes, di yon bagay, di yon bagay. Bon, monchè, se mwen ki rele Kale Shoes la. Ok, se mwen ki fè nèg yo fre, santi bon. Gon bagay medam yo, medam yo renmen nèg santi bon anpil. Paske si w pa santi bon, ah, medam yo p ap kole sou ou. Si yon moun pa konn Lakay Restoran, ou konnen w fèk vini nan tawon nan. Ou fèk debake. Si yon moun pa konn Kale Shoes, ou fèk debake tou. To say it again, 21 different food every day. Every day. Every day. That's goat, fry, taso kabrit, rice and beans. Se sa k fè nou sot jis From Waxahachie. Aktyèlman, mwen m sot jis Miami, nou kondwi inèdtan pou nou vin manje la nan Lakay Restoran. Yeah, paske manje a vrèman bon, prepare nòmal, tout bagay nòmal. Bagay la pa bon, soufle konsa. Hein? Kòman soufle a? Gen plizyè soufle. Soufle kisa? Manman m pa janm kite m soufle. M pa ka konprann poukisa. Bon, yo toujou di poukisa. Non, m di manmi poukisa m pa ka soufle, i di, Yo di w pa ka soufle sou granmoun. Ou konn sa i di? I di se my way or the highway. That's it. Poukisa? Wa, paske yo toujou di depi w nan soufle sou granmoun se disrespect. Oh, men, Disrespect. Kòman fè sa se disrespect? M ap fè yon ti chan, yon ti. Pa sa soufle. Yon ti bagay. E menm jan lè yon granmoun, lè yon granmoun fè yon van. Rantre, rantre, rantre. Lè yon granmoun fè yon van, ou sipoze mande l eskiz lontan lontan. Oh, men ok, si w pete, sa se yon lòt bagay. Si w pran yon pete, sa se yon lòt bagay. Lè granmoun nan vin fè van an, granmoun nan di, oh, apa w di m padon, ou ka pran pil baton wi. Yes, but okay, if you fart, that's something different. But what if I whistle? I can't whistle? It's the same thing. If you whistle, it's like you're not supposed to because you're a kid. Why? Why? Oh my I cannot answer the why, but the problem is we're not supposed to. 6 1 5 7 0 8 8. Si yon moun ta bezwen, si yon moun ta, Lakay Restoran, telephone number 561 615 78 8, no, I'm sorry, 7088. Si yon moun ta bezwen Kali Shoes sou anndan Lakay Restoran, paske Kali Shoes se yon manadjè Lakay Restoran tou. Ou konprann, si w ta bezwen, si w ta bezwen Kali Shoes, e telefòn li 561 301 22 00. Ou se ba Kali Shoes fè medam yo pouse nèg yo santi bon tou wi. Eh, kisa? M pa tande w non. M bezwen soulye la wi. M bezwen soulye la wi. Jwenn Kali Shoes. Ou bezwen santi bon, jwenn Kali Shoes.